M ap salye tout moun. Jodi a se ankò Ketty ki rantre lakay ou. M pote yon solisyon pou nou jodi a pou kari dantè. Si w pa t konn kòman w ka trete kari dantè natirèlman, fè yon ti branche. Bonjou bonjou tout moun sa depan de lè wap gade video Ketima sante pou tous la pou tout remèd sou sante pou tout atis sou sante jwenn nou konnya la. Wap bezwen 3 bagay, wap bezwen lay, wap bezwen tomat, wap bezwen kòlgat. Wap pran 2 3 grenn lay ou kalel, ou grajel, ou metel nan yon ti bòl. Wap bezwen yon grenn tomat, ou koupe tomat la, ou pirel nan yon kiyè, ou mete yon kiyè ji tomat la nan lay ou te graje a. Apre sa wap bezwen kòlgat, kòlgat la ou pran yon ti kòlgat, ou pezel, ou metel nan bòl la. Ou gen 3 engredyan sa yo nan bòl la, ou gen lay, ou gen tomat, ou gen pat, ou gen kòlgat. Ou melanje tout ansanm, ou bat tout ansanm, ou pran bwòs dan ou, ou bwose bouch ou. Ou bwose bouch ou 2 a 3 minit. Ou fè l chak jou jiskaske ou trete kari dantè nan. Se sa m te pote pou nou jodi a. Pa bliye m ap toujou la pou m pote solisyon pou nou. M ap toujou la pou m ede nou. Kisa n ap fè? N ap swiv paj Ketima Sante pou tous sou Facebook. N ap abone sou channel YouTube mwen ki se Ketty Douyon. N ap follow sou Instagram Ketty Douyon.